Pran tèt bwa parèt nèt. Nan videyo a, fò nou pale nan videyo a tou. Non, ki nan fò nou pale la. Men, gen dlo, gen dlo, gen dlo! Ay, ay, ay. Non, Se dlo a anvayi kote m kanpe a. L ap souke machin nan toujou wi. Gon ti trelè la, m pa konn ki bagay avè l non. Kole la, m pa konn. Wi. Ou itilize li. Kòman w fè kèk kòmantè? Non, e nou ki fè kòmantè, pa mwen. Antouka, yè m kanpe la, m ap pran ti plezi m kot bòs la. Men espas la gen travay. Ah, yo rive la. Bon, se travay lanati, bon, nou pa ka kont sa. Wi, se sa. Donk, se konsa bagay yo ye, bon. Pa gen moun ki te prevwa sa. Antouka, sa se Bòs Tiden, PDG zòn nan. Antouka, sa fè plizyè fwa ke dlo anvayi espas la. Men, nan nivo ke nou wè dlo a rive jounen jodi a, nou kapab di se pou la premyè fwa, bòs. Sa fè twazyèm fwa. Wi, twazyèm fwa dlo anvayi l. Jan, Ana. Wi. Men m panse dlo Jan nan pa t rive nan. Li te plis. Ah, li te plis? Li te rive nan wout la. Ah, ok, ok, ok. Men li te pran machin, li pran moto, dèlko, li pran tout bagay mwen nèt. Chans pa m sove bagay yo. Antouka, jan n ap gade l la, se anndan espas kot Bòs Tiden nan, Panic Beach. Sou pon Boye, Panic Beach, ke n ap gade la, dlo a ki anvayi apre lapli ap tonbe depi yè nan lasware. Antouka, dlo a ki vrèman monte nan yon nivo kote Ondimez gen youn nan pati yo ki ale, ki efondre, men la n ap gade anba pon Boye, ansyen pon an, e dlo a ap sakaje pou le moman.